personal dream. Sè m. Frè m. M kontan ti sòti a kanmenm wi. Wi, m byen kontan vin la. M byen anvi vin la. Ou montre m bagay yo. Se premye fwa m vin la avè w. Mwen konnen m gen pou montre sa. Wi, mèsi, mon chéri. Mèsi. Ba anfòm la. E pa zanmi nou toujou avè m la, fè m sèlman. Ah, ki bò sa? M pa ba nou manti mesye. Mwen, la, depi m rive la, ou konn kisa m raple m? M raple m lè Christophe Colomb t ap kouri la, t ap al kot lòt sòlda yo lòtbò, lè blan yo te nan mouda l la. Bon, kote w te ye? Ah! Kote w te ye? M te sou pye bwa sa. Ou te sou pye bwa sa? Ah, sa pa te bon. Pandan se tan m ap pale bagay serye. Kounya papa, deyò lakay mwen, wout la e devan lakay mwen mete m wi. Mesye, m p ap ba nou manti. Nou konnen mwen menm depi m vin, nou konnen depi m vin la, wè lekòl la jodi a nou pa al swiv kou. Nou boule jou a. Nou boule jou a, nou di n ap vin la. Men depi m vin la papa, m pa ka pa kwaze yon moun non. Yo, sa k bon sa, sa k sa k pati la. Ebyen. Konsa l ap Mwen t fè isi, mwen m ap fè isi. Ale, ale, tann mwen menm kote a. Lè ou di je m te tonbe sou yon moun la, m ap vini, tande. Are you all my personal dreams? Viyaj, sa gen la? Ou pa renmen la? Oh, la vrèman bèl. E pou sa m te fè vin la, e pou nou te ka wè kijan espas la ye. M byen renmen. Men sè m vrèman kontan sòti a. Paske zanmi nan vrèman bèl tou. Byen, ok. M ap vini, m pral dan yon bagay. Dakò, m ap tann. Anfen, m ap felisite w e m ap di w mèsi dèske ou fè deplasman avèk sè m nan vrèman. Nou fè ti sòti a. Paske l te pwopoze m sòti a, se mwen ki te di pou nou sòti a fòk ou ka la. Paske se pa premye jou ke m te ka di m wè avèk sè m nan. Depi jou ke ou te vin lakay la avèk sè m nan, je m te tonbe sou ou, m te gentan anvi respire santiman ke m gen pou ou. M pa konn si sa pral deranje w dèske ke m pral di tout sa ki anndan m pou m di w jodi a. Paske jodi a m te ka di se yon gwo jou pou mwen. Oh, Vens. Bibi. Sa w ap fè la? Ah bon, pou m byen di w, mwen anfòm. Ou ka wè sa tou. Ou konn vin la tou? Ya, jodi an m te fè frè m nan vin la. M pa, ou konnen e tou pre a m rete. Ya. M konn wè lè w ap pase bò lakay la. Men. Men kwa? Anyen non. Ok, bon m di w. Jodi an se yon gran jou pou mwen, so pou m kapab nan espas sa, ansanm avè w, paske plizyè fwa m ap eseye swiv ou sou katye an. So, m wè w yo pa lache w on may, kòman konsa m te ka di l? Sitou pou fò w la. Ou gon fò w ki vrèman egzajere. So, se pou rezon sa ki fè ke mwen menm mwen pa chwazi kwaze ansanm avèk ou, pou m ta kapab di w sa ke mwen mwen vle di w lan. Tèlman l yon gwo jou pou mwen, m santi ke m gen yon lòt fòs dèske m bò kote w jodi a. Kot fòs la? Bon, pa rapò de jan ke m te fèb pa anndan, ou enspire m anpil bagay. Ou konnen ke m renmen w? Kòman w fè konnen w renmen m? Wi, paske m pa t atann avèk tout lanmou sa ki t ap ogmante nan mwen. Oh, m te vle nou fè bagay sa deja. M te di sa m pa renmen. M pa bezwen ap di bagay sa m santi m sa. M jis renmen. So, poukisa w chwazi repouse l bonè konsa? Paske m pa renmen w, m pa gen santiman pou ou. Oh oh, m te gentan voye nouvèl la ba ou deja. Ou pa renmen m? Non. Ban m di w yon pawòl. Èske w konnen pafwa yon moun konn fè tout tan ap swiv yon moun, epi lefètke pou l asepte l, li toujou ap fè yon sòt de dout. Èske se a tout kè w pou w di ke w pa renmen m? A tout kè m, ak tout nanm mwen, ak tout sanfwa m di l. Ou si ke p ap gen anyen antre nou de a vre? P ap gen, e m pa kwè. Eseye panse sou sa pou mwen. Kisa m pral panse a? Silvouplè, m renmen w anpil. Ou renmen m? Wi. M pa konn lanmou pa renmen m. Kote li fè la? Vin mete m chita li deplase kite m ale. Ok, bon m fè yon bagay pi senp. M ba yon telefòn mwen, silvouplè. Non. M te mande sè m nan di se yo ki pou ban mwen. M pa kapab. Ou serye? Trè seryez. Oh. Kòmanse deranje m la. M ap kite w la paske m ba m al chache kote Bibi ye. Ok, anvan w ale ban m nimewo telefòn nan silvouplè. Ban m nimewo a. M pa kapab, e sa m di w. Poukisa tout bagay sa a? Ki tout bagay? M pa konnen yon moun renmen w. An ou tan ou renmen mwen, ou te m di m pa renmen w. Gad. W ap byen di m. Tandiske frè m nan, frè m nan pa janm panse a non, li trè cool wi, bon e li ki fè m vin la, si l pa t fè m, si e pa t li menm m pa t ap janm vin la non. E gras a li, e baz mwen ye, m pa bezwen enkyete w pou frè m nan non. Men m panse m avèti w sa deja, e ou konnen ke m renmen w. Ya, men w konnen, e ou sonje w te di w ap ban m nimewo w, m pral dèyè, konnen m pa gen telefòn e frè m nan gen telefòn, m pral chèche yon telefòn pou m te ka ba w nimewo a pou m te ka pale avè w. Sa w panse? M ap tann ou la wi. Wi, ou mèt tann mwen, m ap vini kounya. Wi, kounya m ap vini. Pa kite m fè tann non. Non, m ap tounen kounya. Ebyen ok. Ya. Kèt mesye. Bagay sa di menn, lanmou sa ap domine m menn. Seryezman, gen bagay ki rive nan vi w menn, ou pa ta atann avèk sa menn. Poukisa se sè m nan ki chwazi m avèk zanmi l lan epi l ap repouse m konsa? Kèt! Jan de fanm ki fanm sa a? Premye fanm m wè m renmen konsa a. Bon sa w ta banm manti wi. Non se zanmi m zanmi m nan m ta pran nimewo ti telefòn li an m ta pran nimewo a pran non fè kòd la pou t ka anrejistre nimewo a. Pou nou. Ya mete l non mete l wa anrejistre l. Ok. Bi ok. Pa gen pwoblèm, m panse w konn non an deja, pa vre, Marvens? Marvens, bien sûr. Ya, ok. Bien ok, n a pale. M kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Kòm m te di w sa deja, ke se avèk yon tatin ke m vin la. Gad, gad sa, kot sa m fè la mesye? Bonsoir jeune homme. Bonsoir. M ka fè ti chita kote w la? Wi, yon chita. Kòman w ye? Anfòm, gras a Dye. Poukisa w oblije ap eseye? Pou mwen? An pasan, m vrèman felisite w wi pou stil ou. Mèsi. Sa fè lontan ke m ap wè w sou katye an. Donk m te toujou anvi pale ansanm avè w, men malerezman, m pa t jwenn opòtinite a. Men poukisa m ap pale ansanm avè w, w oblije vire tèt ou dèyè? So, li pa pou, li pa pou si fasil non. Bon, anvan tou m di w mèsi dèske w felisite m. Wi ankò. Ya. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M kontan wè zanmi w lan wi. Se Marvens? Ya, ok. Pa gen pwoblèm Virginia. Ebyen ok. M ale wi, n a pale. Pa gen pwoblèm bibi, bye. Oh, Tati! Anvan te tou vire. Dat ou di m w ap vin. Ah, zanmi m nan, m jis m te kwaze ansanm avè l. E pa fòt mwen non Tati. Ou oblije mete m chita fè tout tan sa Marvens? Ah, ou konnen m p ap fè sa Tati cheri. E nan moman pou m pase, pou m, e nan moman m ap montre w bèl, ou wè kòman Ayiti ye. Wè, m wè kòman Ayiti ye. Ah, okontrè nou fò Jak la. Bèl kote, bèl peyi, tout sa. Men sa k pase m santi w ap domine, ta sanble gen w gon pwoblèm. Bon, m gon pwoblèm se vre men li pa enpòtan pou m eksplike w li tou. Oh ok, donk pwoblèm ou pa mwen menm se yon gran okazyon pou mwen pou m kapab jwenn ou la paske m te vrèman bezwen pale ansanm avè w, m te toujou ap wè w sou katye an, malerezman m pa jwenn opòtinite a. An pasan, donk m anvi di yon choz m pa konn si sa p ap deranje w. Ou anvi di yon choz? Bon, byen petèt, bouch ou ka pou ou ka di tout sa w anvi di. Men sa pral depann, si sa w pral di a deranje m, m ka tou di w ke l deranje m. E m la m ka tande sa w pral di m nan tou. Antouka, pe enpòt sa l ye an, men m ap oblije di w li. Ou konnen ou vrèman fè m plezi. Bon, m ka fè w plezi se vre. Se tou epi ri ankò. Malgre jan sitiyasyon an ye, ou fè tout efò, tout mwayen posib ke ou menm ou vini. Men m te anvi wè w cheri, m pa t ka pa antre. Bon, Tati m kontan paske w te anvi wè m, paske m konnen w renmen m anpil. Depi aprè lanmò papa m, e mwen menm avèk sèl grenn frè m nan, so ou pre ka nou anpil. Mwen renmen sa. E tout yon plezi pou mwen tou, pandan ke ou vini pou m pase vizite kèk ti kote ansanm avèk ou. Paske se yon bagay ansyen. Ou konnen, yon bagay pa vizite. M renmen sa. Mèsi anpil pou plezi an, wi Tati. Dakò, pitit gason m. Ebyen, pa gen pwoblèm non, ta. Dakò, cheri. Poukisa w oblije ap reponn mwen konsa, gon pwoblèm? Kijan m pale avè w ankò la? Ou, jeune homme, ou oblije rele sou mwen? M pa rele sou w la. Ou jis pale, m reponn ou. Oh, mon Dieu. Men se jis ke m jis ap eksprime santiman m pou ou. Donk m jis wè w, anfen, ou fè m santi m, depi m wè w m santi m yon lòt fason. Ki bagay sa w ap di m la menm? Depi w wè m ou santi w yon lòt fason konsa. B, m pote yon bèl ti kado pou ou. Kado a menm pou la ankò. Wi, m kwè si w wè l w ap kontan e w ap apresye l tou. E m p ap kite w wè l, fèmen zye w. Sipriz! Waw, mèsi. Très chérie. Pa pou sa, bby, kòman w ye menm? Anfòm. Ah chérie, ou konnen men depi m pa bò kote w m santi m mal alèz menm. Pa pase m. Pa pase m. Ou konnen mwen m jalou. A konbyen moun ou pale jodi a? Pandan w ap vin la? M pa pale a okenn moun non. Ah baby, jan w bèl la la chérie, jan w cute la la chérie. Sérieux? Oh chérie, ou te renmen chèn nan? Anpil. Ok baby. Apre sa manje. Ou wè m. M pa janm gen tan, kisa m fè konsa pou ou wè m depi w yon lòt fason, kisa m fè? Donk m pa konnen, se lanmou. Ou fou? Si m fou, m fou pou ou. Ou fou? Pou ou. Fò al konsilte ka doktè, ou genlè fou wi men. Ah, pa enkyete w, aprè pou sa ou deja pa avanse? Oh, bon, m pap ka ret anpil tande, m pap ka ret anpil paske bagay w ap pale m la vrèman deranje m. Aprè w ap di ou fou fou a, bagay sa pa enterese m twòp. Antouka, menm ke w ale, donk m te di w ke m renmen w, se te yon plezi pou m te pale ansanm avè w. Non, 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 w ap pale la, pa bay se, non, w ap pale la. Li renmen li, li misterye. Kèt mesye, gade erè m fè, m bliye m pa pran nimewo li. Kanmenm, m gen plan pou li. Ou pa manje non cheri, m wè vant lan piti. Anben ok cheri, apre sa ou konnen, baby ou konnen fò m pale avèk manmi m pou bagay la, pou sipriz la m te fè w la. Cheri ou konnen m renmen w anpil, e m pap ka kite w, e nenpòt sa ou ta vle m fè pou ou e m ap fè l. Ok cheri, sèl vòlè m pap vòlè pou ou, apre sa m prèt pou m bay tout vi m pou ou. Tande baby. Hey, m konnen w renmen m anpil, men m pran anpil echèk nan men w. Wow. M pa ta vle w brize kè m paske kè m brize anpil. Men yo toujou souvan di sa vre, fi toujou pran echèk vre. Men an pa fè de mwen menm cheri, m se yon moun ou mèt kwè nan mwen. E m prè pou m ba w bak baby.